Byenveni sou Klendèy, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Laurie. N ap kontinye avèk seri Lavi selibatè. Jodi a nou pral bay kalite ke yon gason bezwen nan yon fi. Si ou fèk monte sou chanèl sa a, byenveni ankò yon fwa, mwen kontan ke ou la. Nan chanèl sa a, nou pale koze fanm ak gason. Si se yon sijè ki enterese, tanpri abòne. Bon retou sou Klendèy, n ap kontinye avèk seri Lavi selibatè. Jodi a nou pral di diferant kalite ke yon gason bezwen yon fi genyen. Gen anpil kalite yon gason ap tann nan yon fi. Jodi a n ap sèlman konsantre nou sou 5 kalite ke yon gason ta renmen yon fi genyen. Premyè kalite a, yon gason ta renmen yon fi ki vrèman senpa. Li ta renmen senpati a lakay yon fi. Nou konnen antanke 2 èt diferan, nou pa wè lavi menm jan. Gason an pa bezwen ke ou di ok sa l fè a li bon. Li sèlman bezwen yon ti konpreyansyon lakay fi a. Li bezwen fi a konprann e m te eseye. Ok sa m fè a pa bon, men omwen mwen te eseye. Oubyen m pa t eseye ditou. Li sèlman bezwen ke ou konprann, ou eseye chèche pou wè bagay lan nan fason pa l la. Byen ke l ap difisil, men senpati a gason an vrèman bezwen. Dezyèm kalite yon gason ta renmen lakay yon fi, se ke fi a gen acceptance lakay li. Gason, youn nan bagay li pa renmen ditou, se jije l. Surtout s'il s'agit de son passé. Yon eksperyans ke li te fè, ou konnen oubyen li te rakonte w. Si ou pa ka padone l, jis kraze w kite sa. M panse gason ap plis dakò ou kraze kite sa olye a chak fwa w ap repete, ou sonje sa k te pase an 2018, ou sonje sa k te pase an 2013, ou sonje. Non, jis aksèpte. Wi, te gen yon bagay ki te pase. Wi, li te fè yon erè. Ou padone l, an nou ale pi devan. Ou pa padone l tou, kraze kite sa. Gason an ta renmen yon fi ki aksèpte l jan l ye a. Tout bagay ki te pase yo, kòm jan l di, les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou dakò ak sa, an nou avanse. Ou pa dakò ak sa, kite, men pa ap plede repete moun nan bagay ki te pase yo. Gason ta vrèman renmen yon fi ki aksèpte l jan l ye a. Twazyèm kalite yon gason ta renmen yon fi genyen, se ke ou sipòte l. Ou se yonn nan moun ki plis sipòte l. Nou deja ap viv nan yon sosyete kote ke kritik toupatou. Ou fè sa, moun nan kritike w, ou fè sa, pa gen anyen ki bon pou sosyete a. Nenpòt sa w fè a, l ap kritike w. Si tout moun ap kritike, omwen, omwen gason ta renmen lè l antre lakay li, madanm li oubyen mennaj li sipòte l, kwè nan li, sipòte rèv li yo. Li di w l ap fè tèl bagay, ba li sipò moral, ba li sipò ou kapab pou l ka avanse. Si sosyete ap kritike l, omwen fò li gen yon moun ki sipòte l e moun sa a, li t ap vrèman kontan si se mennaj li oubyen madanm li. Katriyèm kalite yon gason ta renmen yon fi genyen, se ke ou kwè nan gason an. M pa di ke ou pral al kwè nan moun nan avègleman, men gason ta renmen yon ti kwayans tou piti. Ou kwè nan kapasite li, ou kwè lè l di konsa, oh m kay zanmi m yo wi, n ap gade yon ti match. Ou jis kwè. Ou ka jis bay moun nan, si w pa ka kwè l tout tan, jis ba l ti benefis of the doubt. Ok, sa moun nan di a, se sa l al fè vre, kote l di l ale a, se sa l al fè. Ou pa plede tcheke telefòn li, rele kote w ye la, kote w ye la. Ekri moun nan tout lasent jounen, moun nan ta vrèman, ey madanm mwen kwè nan mwen wi. Oh, m di madanm mwen pati la, l ap tcheke. Nan nenpòt bagay lan tou. Moun nan di li pral fè tèl bagay, moun nan di l ap reyalize tèl bagay. Oh, m kwè nan ou, m kwè w ka fè l! Kwè nan moun nan, ankouraje moun nan nan rèv li yo, sipòte moun nan. M ap sonje gen yon pwovèb ayisyen ki di konsa, bat men ankouraje chyen. Moun tou, si w bat men w m pa konnen kòman l fè ankouraje chyen, jis yon pwovèb. Antouka, gason yo ta renmen yon fi ki kwè nan li, ki bat men pou li nan rèv li yo, ou kwè ke rèv li ap reyalize, ou sipòte moun nan. E gason vrèman renmen sa. Senkyèm kalite ke yon gason ta renmen lakay yon fi, se yon fi ki konn fè manje. Yep, gason yo renmen fanm ki konn fè manje. M pa di, ok, m konnen nan sosyete nou ye la, nou se independent woman, nou fè sa nou vle, lè nou vle, jan nou vle. Men, gason ta renmen yon fi ki fè manje. M pa di nou rete nan kay la, fè manje sèlman jan l te ye nan tan grann grann mwen. Men, gason an, on fwa nan yon semèn omwen, gason an ta renmen vin lakay li epi l jwenn yon manje ke ou fè pou li. L ap vrèman apresye sa. Konnen, mwen menm, m se youn nan moun k ap di konsa, poukisa w pa leve nan lari? Epi poukisa restoran yo, poukisa manje ayisyen yo fè pou w al manje? Men, yon jou konsa, ou fè yon manje omwen de fwa nan yon semèn, yon fwa nan yon semèn, gason an ap vrèman kontan sa. E yo renmen manje. Gason renmen manje, li t ap vrèman kontan si madanm li konn fè manje e vle fè manje. Paske gen anpil nan nou nou konn fè, men nou pa pote nan kwizin nan. Sa se kote pou n jis itilize makwowiv la sèlman. Men gason t ap vrèman renmen yon fi ki konn fè manje. Mèsi paske w te pran ti tan pou te gade Clin d'Oeil avèk mwen menm ki se Lovely. Jodi a nou ta pale sou kalite ke yon gason ta renmen yon fi genyen. Nou te site 5 kalite nan anpil kalite ke gason yo ta renmen yon fi genyen. Nou te pale de akseptans, nou te pale de sipò, nou te pale de kwayans, nou te pale de konn fè manje, e nou te pale de senpati ke gason yo ta renmen yon fi genyen. Mèsi ankò yon fwa paske w te pran ti tan pou t ap gade videyo sa. Si w poko abòne, m pa konn kisa w ap tann. Paske nan Clin d'Oeil,